Hello, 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 hello! Sa k pase? N ap boule! Sa k pase? Se Jennifer Okotia! Na Jan de nou te da tounen pou yon lòt videyo epi men mwen. Pou kòmanse ansanm avèk videyo, m ap di mèsi ansanm avèk ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou lage yon like e ki toujou lage yon kòmantè. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou pataje videyo. I love you too. Jodi a mwen pote yon bèl videyo pou nou paske m gen de fanatik mwen ki ap di Tiana kòman ti bèf bwose dan. Spesyal ti bèf pou Sen Valanten. Yes! So, ane sa, fason w te konn fè ti bèf lan, chanje l. Fè yon lòt bagay diferan, you know. Yes, chérie. Pou m reponn 3 kesyon sa yo ki ale ansanm, gen yon fanatik mwen ki di m, èske yon fi ka fè bri pandan l ap fè ti bèf pou nèg li? Yes. So, lè w ap fè bri pandan w ap fè ti bèf, ou pa p ouvri bouch ou pou w ap fè bri an. But li gen plis sans lè w ap bagay la nan bouch ou pou w ap, you know? Yes. Ou ka fè li nan gòj. And then li pi bèl, li pi gen sans tou, li pi agasan lè w ap fè l. Dezyèm kesyon, èske ou dwe gade nèg lan nan zye lè w ap fè ti bèf pou li? Yes. Toujou pi bèl si nèg lan kanpe epi ou menm ou met ajenou epi pandan w ap fè ti bèf lan epi w ap gade nèg sa pou w ap woule je w, yes, li pi agasan. So, si toutfwa ou konn fè ti bèf ou pa janm gade nèg lan, ou poko bay nèg lan bon jan ti bèf lan. Ou gon jan pou w ap gade nèg lan pou fè nwa zye an pa parèt menm. Ou just kite blan zye an, yes, ou dwe fè l lè w ap fè ti bèf. So li plis fè w parèt kòmsi pwofesyonèl. And then ou gon fason ou retire bwa nèg la nan bouch ou, epi w rale krache an depi nan gòj ou, epi w toufe pou w ap gade nèg lan, and then kounye a pou w ap pran bwa nèg lan pou w ap vire l nan po bouch ou, epi pandan w ap gade nèg lan w ap fè je dous, yes, li agase nèg lan plis. Pran nòt lan byen, m pa di w depi nan kòmansman ti bèf lan pou w ap gade nèg lan non, so tanzantan ou vòlè je gade nèg lan, ou konprann, so lè konsa ou bay bagay lan plis sans. So tanzantan ou fokis nan sa w ap fè an, epi w leve tèt ou, ou fon ti gade nèg lan. So lè konsa w ap ka wè èske nèg la ap enjoy sa w ap fè an. Twazyèm kesyon, kòman w ka fè ti bèf pou w ap bwose dan w ansanm avèk bwa? Reponn li, se pa tout gason ou ka fè l, sa depan de gwosè peni nèg lan. Si toutfwa peni nèg lan twò gwo, ou ka just fè li ansanm avèk tèt bwa nèg lan sèlman. Plezi sa, w ap ka bay li plis ansanm avèk yon nèg ki gen ti yoyo piti. Menm si nèg lan gen yon gwo yoyo, ou ka just itilize tèt bwa nèg lan. Si w fè l, se la nan kwen dan w ou fè l. Ban m wè si m te gen yon bagay si m te ka fouye nan kwen dan m pou m montre nou. Ok, so m pral pran yon hotdog, m ap manje li and then pou m ka montre nou mouvman an byen. M pa kwè gon nèg ki gon ti yoyo piti konsa non, but n ap itilize l. Paske si yon gason gon ti yoyo piti konsa, sa se lajan w ap bay medam yo manje pou granmesi. Ou konprann? Sa vrèman piti. Fason yo di w ou bwose dan an, pran nòt lan byen. Paske m pa vini pou m fè yon bann tan jodi an la, paske m gen anpil bagay pou m fè. Kal lan prèske fini timoun. N ap jwenn videyo kal lan trè byento. Fason ou fè l. Lè w ap fè l, se la ou fè l. Bwose dan an se la. Se nan kwen dan w la ou fè l. So, se sa k fè si nèg lan gon gwo gigit, so ou p ap ka vrèman fè l, so w ap fè l pou nèg lan ka, si w ap fè l pou w ka foure tèt bwa nèg lan, se konsa pou w fè bouch ou. So pou w ka foure l. Menm si nèg lan gon gwo gigit, m ta konsidere w eseye fè l pou nèg ou pou Sen Valanten ane sa. Paske li gen anpil plezi ladan l, li gou. Pandan w ap souse afè nèg lan, ou pa just al foure l dwat ladan l, ou konprann? Ou kòmanse ap souse l. So, ou kòmanse ap souse l, so lè w fin byen souse l, kounye a ou vin fè gigit nèg lan byen mouye. Lè gigit nèg lan byen mouye, ou gen yon bon gou krache nan bouch ou, so kounye a kisa w fè? Ou peze de dan sa yo. Pa fè l kòmsi pou l on jan ouvri, paske si de dan sa yo al ouvri, kounye a ou pral vin mòde po gigit nèg lan. So lè konsa li p ap gou ditou. Ou fè sur ke ou sere bouch ou. And then, kounye a ou la. E ou kenbe la men la. Epi kounye a w fè mouvman an. Ou konprann byen? W ap fè mouvman an avèk ou, w ap monte l desann. You see? sa ki rele bwose dan, ti bèf bwose dan. Yes. Menm si nèg lan gen yon gwo yoyo, ou pa pral foure tout yoyo an bò machwè w, w ap pran ti tèt lan, w ap ba nèg lan plezi. Pandan w mete ti tèt lan, w ap ba nèg lan plezi, epi kounye a la ou menm w ap ansanm avèk mwen, ann ale. Li gen anpil feeling ladan l, pou nèg lan. So, fè l konsa pou Sen Valanten. Katriyèm kesyon, kijan lè w fè ti bèf pou nèg lan, ou fè bouch ou tankou bouboun? Ti bèf gou, lè w ap fè l pou nèg lan, ou gen de lè ou sere bouch ou. Gen de lè ou ka fè ti bèf lan mouye, gen de lè ou ka fè li seche. Lè w ap fè l seche, so ou peze de la w epi w fè li kòmsi w mete anpil prechè ladan l. Sa depan de nèg lan. So chak gason renmen yon bagay diferan. So ane sa ou menm ki ap fè ti bèf pou Sen Valanten, ou bezwen fè l kòmsi se bouboun. Ou konn kòman ou ka fè l? But m ap montre w sa ki pi enpòtan an, m ap montre w kòman ou fè bouch ou, pou bouch ou tankou pou lè w ap foure l, kòmsi ki gen plis feeling ladan l. Sa e bagay prefere m wi timoun, m pa sipoze ba nou l, but m ap ba nou l jodi an. Paske nou konnen gen anpil nan bagay yo, kòm nou pa renmen pataje videyo, gen anpil nan bagay yo m sere bagay prive. But ti pou sa jodi an m ap ba nou l. So sa se gigit nèg lan. Ou gen bèl la ansanm avèk ou menm? Epi kounye a la w ap jwe ansanm avèk mwen. Men se ti gigit sa tèlman piti, m pa jwenn espas lè l nan bouch mwen pou m kenbe l nan men an. So kounye a kisa w fè? M montre nou mouvman dan an deja. So kounye a kisa w fè pou fè bouch ou kòmsi pou nèg lan jwenn bon feeling lè w ap soti bouch ou pou nan tèt gigit nèg lan kòmsi se, you know, bay gran lam de pwofesyonèl. So kounye a la, ou ale la. So, ban m redi l. Ou foure gigit nèg lan. Lè w ap rale bouch ou soti, ou desann sa. Ou desann anba bouch ou. Wè? Wè? Ban m montre nou ankò, ban m di nou ankò. Ou foure gigit nèg la nan bouch ou. So, lè w ap fè ti be, ou fè l konsa. So, lè w ap retire bouch ou, ou pa retire bouch ou pwofesyonèl, li manke gou. So, lè w fin foure bouch ou, lè w ap retire bouch ou, ou dwe pran sa ki anba bouch ou, ou dwe fèmen anba bouch ou. And then kounye a lè l vin ap soti nan tèt gigit nèg lan, li vin parèt kòmsi se yon bouboun nèg lan te jwenn. Yes, ti cheri. Si w poko bay nèg ou an on ti be konsa, al eseye l aswè a. Eseye l pou Sen Valanten. Yes, li gen anpil feeling. So kounye a lè w rive nan won an, lè w rive nan won tèt afè nèg lan, kounye a ou pran lang ou, ou konprann? Ou pran lang ou. Ou pran lang ou epi w ap pase lang ou nan won an. Oh mon Dieu! Kòman pou nèg sa fè pa ba w lajan? L ap ba w lajan. Ha ha! L ap ba w lajan. Al eseye l. M ap fè l yon dènye fwa paske m pa konnen si nou konprann byen, but m ap fè l yon dènye fwa pou nou pran nòt lan byen, pou nou pa di m pa ba nou leson an byen. So, m ap ba nou leson an byen, rale kaye w, rale plim ou, pran nòt. So, yes, gate nèg pa w lan, pitit. Menm si nèg pa w lan al nan fanm deyò, menm si nèg pa w lan ta fè yon bagay, non cheri, m nan Tiana boubou, w ap tounen. Paske m konn sa m vo, m konn ki jan m jere w sou kabann nan. M ka jere anlè vant ou, m ka jere anba vant ou cheri. Yes, atis m ye, sipèsta m ye, ou konprann? Sipèsta m ye. Si w kite m ale, e ou k ap pèdi, m p ap pèdi. Yes! M ap montre w dènye fwa medam, pran nòt lan byen. Sa se gigit nèg lan. Ou foure gigit nèg lan. Medam nou gon jan lè n ap fè l vire tèt nou konprann. Fè ti enteresant avèk tèt ou, lè sa l pi gou. Tire bouch ou. Epi lè w rive nan tèt la, ou pa ko retire bouch ou nèt non. Lè w fin rale bouch ou moute, ansanm avèk anba bouch ou ki antre. So kounye a lè w rive nan tèt lan, se nan tèt lan kounye a bagay la vin pi sere. Ou konprann? So, se nan tèt lan, bouch lan vin pi sere, epi kounye a ou pase lang nan. Ayayay pitit mwen. konpa sa e ti konpa prefere mari m, m ba nou jodi an. Al eseye l pou Sen Valanten an, w a ban m nouvèl. Apre sa, ou vini ou jwe ansanm avè l. Ou konprann? Ou fè yon jan, gen de jan lè ou rive nan tèt la medam nou peze de la yo, epi nou mate l, nou mate l, yes, tout sa yo bon. So, ane sa se konsa pou fè ti bèf pa w lan pou nèg ou an. Make sure ou mete cream ladan, ou mete siwo myèl, ou mete siwo strawberry, ou mete chokola likid lan, fè bagay la ane sa gran lam de klasik, ou konprann? Ou nan Tiana cheri. Ane sa pou Sen Valanten pa w lan, m vle pou fè ti bèf pa w lan diferan. Jodi an timoun m prèske fin manje yon hotdog tou kri. Ha ha ha! Se te vivan! Pa bliye pou nou like videyo timoun, bay videyo yon like, se pou sa m ap travay. Epi ou menm k ap gade videyo m nan ki poko abòne sou chanèl lan, kisa w ap tann toujou cheri doudou m? M ap tann ou, vini, vini nan kay lan, nou gon gran kay, kay lan gran, vini. Peze ti bouton wouj lan, abòne ansanm avèk chanèl la, l ap fè m plezi. M travay anpil pou sa, ou konprann? M pa ka tann kilè pou m pran premye plak lan. Abòne, pataje fanatik mwen yo. Nou konnen m renmen nou tout tou. Kounye a menm m ap ba nou bagay prefere mari m. Nou konprann? Tèlman m renmen nou m ap ba nou bagay prefere mari m. Ok videyo fini mèsi anpil jwenn ti videyo sa pa bliye bay videyo yon like pataje videyo bay fanmi w zanmi w de jou an jou m ka travay pi byen pou nou se zanmi vivan ankò Tiana N ap wè nan yon lòt videyo bye mwah. Gigit nèg lan pa yon hotdog. Ou pa oblije manje l konsa. Pa manje l konsa.